Sa k ap fèt, sa k ap fèt, jodi a, mwen montre nou kòman nou kapab fè yon videyo premye sou YouTube. Otomatikman, ou pral sou Google Chrome, mwen sou Google Chrome, w ap make www.youtube.com, mwen toujou nan sa nan la, mwen ap just chwazi youtube.com nan, kounye la li ap avanse, li prale. Se pou la se yon andwa w ap wè anlè telefòn ou an, bò imaj ou an, pwofil ou an, w ap wè kote ki gen 3 ti ba, w klike sou li. Si pa w la se yon iPhone, w ap wè anba li gen 3 ti ba, w ap klike nan 3 ti ba ki gen 3 ti pwen, 3 ti pwen ki gen ti pwen anba, ou klike ladan, otomatikman ou pral, w ap wè bò galeri sa. Kounye a la w ap chwazi, w ap chache kote make request desktop site, se nan franse w ap make se desktop site, ou klike sou li, lè w fin klike sou li, li ap mache. Kounye a li va vin ba ou yon ekran kote w ap wè li vin ba ou yon sin plis anlè a la an stil videyo. Ou klike nan sin plis anlè a la, men tout moun ap wè sin plis lan anlè a la. Tout moun ap wè sin plis lan anlè a la. Kounye a ou klike nan sin plis lan. W ap wè ba ou de opsyon ki di konsa uploading a video, sinon go live. M ap kounye a, men toujou, toujou, toujou chwazi premye ki make uploading a video an, upload a video. W ap pran premye a ki make upload video. Lè w klike sou li, kounye a li pral ba ou yon ekran. Kounye a li pral ba ou yon ekran konsa. W ap pral di konsa seleksyone yon fal. W ap seleksyone fal ou bezwen an. Ou klike sou ti bagay ki sou ble a. Lè w fin klike sou li, klike sou li la, kounye a li ba ou 3 opsyon. Li di konsa, fè yon foto osinon yon videyo, chwazi yon videyo nan galeri yo, w ap pran dezyèm nan ki se chwazi videyo, chwazi yon bagay nan galeri yo an, se photo library. Klike ladan, otomatikman lè w klike ladan, kounye a pral ba ou opsyon videyo yo, opsyon kote sa w bezwen an. Kounye a la, mwen ap pran videyo sa ki se 14 segonn, ki te yon ti lapli. Mwen klike sou videyo an, kwoche l, epi tou fini. Kounye a la, w ap wè la li ap telechaje. Kounye a li ba ou opsyon kote ou kapab mete tit lan. Ou mete lapli. Kounye a la, tit lan, kounye a lapli t ap tonbe. Lapli t ap tonbe. Kounye a make done, fini. Kounye a li ap fè pwosès yo, pwosès yo kounye a la. Vwala, vwala, vwala. Kounye a li vin ba ou ekran sa, ekran sa, kounye a la, m ap fè yon ti zoom tou piti. Pou ka ban m kote. Telefòn. Ok, ban m make sou next pou l ka parèt an wouj. Ok. Ka parèt an wouj. E lè m fè zoom nan, zoom nan pa tèlman. Ok, konn telefòn sa yo. Se toujou konsa. Eskize pou ti tan. Se yon videyo 2 minit la sipoze fè m fè. Men akoz de telefòn nan k ap bay pwoblèm, lè m fè zoom nan, li pa bagay. Li pa bagay, li pa bagay. Mwen, ok, mwen tounen back ankò. Wè li konsa, seleksyone videyo an, kounye a la. Mwen tounen back, mwen tounen back, pou ka jwenn espas la. Ok, kounye a la mwen la, mwen ale, mwen chwazi videyo an. Ok, klik, klik, ok. Kounye a la, y ap uploading ankò. L ap telechaje ankò. Kounye a l ban mwen opsyon pou mete tit videyo an. Ok, pou anba, w ap wè l di konsa, ok, mwen mete tit la anvan. Tit la anvan, tit la se lapli. Ok, lapli t ap tonbe. Lapli t ap tonbe. Ok, kounye a la, la, ou wè la, la, la playlist, m pa bezwen playlist. W ap wè la, otomatikman, l ap di konsa, èske videyo a se pou timoun? Wi, èske videyo a se pou timoun? Non, èske videyo a se pa pou timoun? W ap make sure ou chwazi non an. Kote w kwè non an pa pou timoun nan, ou klike ladan. Vwala, ou klike ladan. Kounye a la, lè w fin klike ladan, klike ladan, kounye a la, e mwen prale nan next. Mwen prale nan next, ok. Mwen ale nan next, timoun. Kounye a la, mwen pa, sa yo, m pa bezwen sa yo. Mwen ale nan next toujou. Kounye a la, e di m èske videyo a se pou, se piblik. Mwen ap klike wi, videyo a se pou piblik. Public, an anglè, public, public, ok. Kounye a la, li di m si videyo a se pou jodi, se pou kounye a la. W ap klike nan set as instant. Men se pa pou jodi an, mwen pral schedule videyo an. Mwen ap klike nan schedule, schedule videyo an, ok. Jodi a se 24, e sa vle di kounye a la li 9 è 34, kounye a la, Mwen pral, jodi a se 23. Jodi a, ok, m pa bezwen di dat la egzakteman. Mwen ap just klike sou dat mwen vle an. Ok, kounya la, mwen ap chwazi lè mwen vle videyo an e an premye a. Kounya la, mwen chwazi, kounya mwen gen 9h34, mwen ap mete li a 9h36 pou m ka montre nou videyo an. Non, kounya li pa kale a 36, se m gen 8h, 9h, 9h. Kounya la, mwen ap kite videyo an a 9h, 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 9h36. Ok. Mwen, ban mete lè a, ban mete lè a. Ban mete lè a, ban mete 9h35 lan. Li gentan 9h35 deja. Mwen m ap mete li a 9h. Mwen, talè sa, mwen si m ka jwenn yon lè ki t ap pi bon pou nou. Pou nou ka wè egzakteman prèv lan. Sa ban mwen 2h45, 3h45, 4h15 AM. Ok, ok, ok. Kounye a la, mwen ap pran se 9h45. 9h45. Kounye a la, mwen chwazi lè a, otomatikman. Lè m chwazi lè a, timoun, m chwazi 9h45, kounye a w ap di konsa, aktive videyo an pou 7 a premye. Kounye a mwen klike ladan, ou wè 3 ti ba dwat 7 a premye, mwen klike ladan. Otomatikman, mwen klike ladan, guys. Timoun, tout moun ka wè videyo an, kòman w ka fè la videyo a kounye a la. Li fini, kounye a la, kounye a w make la, se schedule. Kounye a mwen klike nan schedule lan. Boom. Kounye a la, w ap wè li ap ban m sa. Kounye a, tout bagay fini, timoun. Kounye a la, ou prale sou paj YouTube ou an pou al verifye èske videyo an li anrejistre pou live la a 9h45 lan. Mwen ale la, kounye a la, mwen prale sou YouTube. Lè mwen ale sou YouTube, kounye a la, mwen ap klike sou paj mwen te mete li an. Èske se sou paj sa mwen te mete l? Mwen ap gade mwen, videyo a. Mwen prale mwen, èske se sou paj mwen te mete l? Mwen prale sou paj mwen te mete l la pou mwen ka jwenn sou paj mwen te mete videyo an pou nou kapab wè èske sa m fè a li bon ap si l pa bon. Vwala, vwala, vwala. N ap wè kote se mwen mete l sou yon lòt paj. W ap wè la, w ap wè la, kounye a la, li vini egzakteman, se a 9h45 AM mwen fè kòman ou kapab fè yon videyo live premye sou YouTube. Se zanmi pa nou, Yuxi Web Haiti News. Yon lòt, make sure ke nou gade videyo an pou nou kapab wè yon lòt videyo ankò sou Haiti Web News. Ok?.